jounen an. Nou se Ayiti an valè e nou tout kote nan peyi a. Alò nou nan Nòdwès la. Pandan nou anndan inivèsite a, nou te vle poze etidyan yon kesyon. M pa konnen si sa ap deranje. E kesyon m gen pou ou an, nou konnen isi an se te Sant Jèmoplas, padon, ki ta dwe la. E jounen jodi a, nou wè tout mi yo make, IPNOP nou bezwen, e nou kalm, kòmsi yon pakèt bagay. E gon revandikasyon k ap fèt jounen jodi a. Mwen menm nan, se paske m wè tout sa èks prezidan Jovenel te kòmanse fè, e yo detounen yo, gon lòt bagay ki nan plas li. Jounen jodi a, èske sant lan p ap la ankò? Sa se premye kesyon an. Kòm se inivèsèl ki pral la. Dezyèm kesyon m nan, se poukisa se isi a nou revandike, tandike se pa la inivèsite a te ye, se anlè a? De kesyon, men kesyon m. Ok, m felisite w pou kesyon ou poze yo. Anfèt, inivèsite a se yon inivèsite leta. Espas isi a, se espas leta. Donk ou kapab remake ou vini la, ou wè espas la disfonksyonèl. Sa vle di ou wè tout sal yo vid, e tout pòt yo te fèmen yè, donk se nou menm ki ouvri yo. Donk nou te gentan netwaye deja, nou te gentan netwaye, nou te gentan chanje seri yo nan tout pòt yo. Kote nou te ye a, ri 10, nou gen 7 an la. Donk yo mete nou deyò, yo di ke yo p ap anfème nou. Rektè a te gentan fè demach pou nou te kapab jwenn lòt espas, men nou pa jwenn okenn espas ditou. Nou te gentan ekri, rektè a te gentan ekri tout konsène yo pou nou te jwenn yon nouvo espas. Nou pa janm jwenn li. Pa gen kote ditou nan vil la m panse ke nou ka jwenn lòt espas. Men lè nou gade ke isi a, li vid. Konprann, li vid. Donk se pa yon pwoblèm, paske mwen sot di konsa ke ou remake tout kote prezidan Jovenel te fè, y ap detounen yo, y ap fè lòt bagay. Men nou menm nou pa vin detounen espas kote prezidan Jovenel te fè a. Men nou vin evolye nan espas la pou nou pote yon devlopman nan zòn nan. Paske nou ap vini la, nou p ap kraze, nou p ap brize. Donk se edikasyon nou vin resevwa. San ke nou p ap detounen anyen ditou. W ap gade espas la, se yon espas ki vrèman ekolojik, vrèman anviwònmantal, kote gen anpil pyebwa, m pa kwè ke nou ka vini la pou nou kraze espas la. M dakò avè w, mèsi paske w reponn youn nan kesyon m yo, ou pa reponn toulède. Alò, men sa, lòt kesyon se te, m te di w youn nan kesyon yo, se poukisa se la nou fè l, e poukisa se isi an. Ou ta reponn poukisa se isi an. E m te pale w de kòmsi Lè w di inivèsite leta, ou di Sant Jemoplas leta ankò, ki kote yo pral mete sant lan? Ou pa, ou pa. Wi, men m di w tou ke sant lan disfonksyonèl. Disfonksyonèl? Wi. Alò, pa gen kontinite ki fèt? Pa gen anyen, ou pa wè pa gen anyen ki fèt? Èske ou pa vin wè tout sal vid, tout sal tout fèmen? Pa gen kontinite ki fèt. Se sa k fè y ap mande, menm jan m t ale Katye Moren, m te wè kòmsi yo ta pral fè yon lise ki ta pral pote non Prezidan Jovenel Moïse, yo leve yon bon maten, pa gen kontinite k ap fèt. M t ale Lawobè dènyèman la, m wè pakèt pano solèy k ap gate nan bò a. E sa vle di yon pakèt bagay ki pa, kontinite yo pa fèt. Pa gen kontinite. Sa fè nou anpil plezi, paske se yon ansyen prezidan ki te fè espas la pou nou, kounye a n ap benefisye l. M panse sa se yon merit li ye. Alò, e mwen menm tou, mwen menm se yon etidyan inivèsite tou, m ta renmen pou inivèsite yo gen espas. Si se inivèsite leta, yo ta dwe gen yon espas. E nou dwe manifeste pou n jwenn yon espas. M pa di se la, m pa di se pa la, men nou tout nan Pòdepè nou dwe manifeste pou nou jwenn yon espas. Paske inivèsite leta pa ka nan kouri, jounen jodi an te la, e demen si Dye ve oubyen ane pwochen li lòt bò, ane pwochen k ap vini li la. Li pa pou li paske men ane a yo mete nou deyò ladan l. E nou gen delè 30 mwa sa nou sipoze kite espas la. Se sa k fè w ap remake lòt bò a la, yè nou gentan vin avèk prèske tout materyèl inivèsite a gentan vini la. Donk se ekri nou pral kòmanse ekri nimewote sal yo, epi nou pral kòmanse remete pòtal yo. Epi n ap kòmanse ranje tout bagay antre nan lòd, epi lendi pou n kòmanse. Alò m gen yon lòt kesyon, dènye kesyon m ap poze pou n fini. Èske ou pa okouran de arete m kwè minis enteryè sòti e ki detounen arete minisipal la? Ou pa wè sa? M wè l. M wè l. Okontrè, se sa ki revòlte nou, paske lè nou wè minis enteryè a, an palan de Paul Antoine, donk m wè l di konsa ke pou majistra José Alisma fèmen, kanpe sou demach pou EPNOP vini la. Donk mesaj nou menm etidyan EPNOP n ap voye pou minis enteryè a, se ke etidyan pa ka rete nan lari. Si minis enteryè a ap fè nou jwenn yon lòt espas, ok, men fòk espas sa pou nou, paske nou pa ka yon enstitisyon leta. Minis lan gen dwa bliye tou, nou pa gen lokal. Ah, non, petèt sa. Minis enteryè a, donk nou pa gen lokal. Aktyèlman la, se nan lari nou te ye, men kounye a la, yè nou rekipere espas sa, nou pran espas sa, an atandan ke Leta li fè entèvansyon l pou l ban nou yon nouvo espas. Mèsi.